santi mèt dan pirifikasyon, mande w pasay toujou devan mèt senplisite, ba yon men ki mache pa mèt grann, tilibo. Mande w pasay devan mèt bri, devan mèt dan pirifikasyon. Atansyon a Digbon Legba, mèt lasous, mèt van vante ki mache pa mèt danje, ki mache pa mèt sous ogon. Kòman nou ye? Mwen anfòm, anfòm. Mwen prale. Misye pitit mwen, m lage bati a nan men l. Men, mwen granmoun, men antouka, depi yon moun vin la, mwen toujou kanpe, m pa deplase m pou resevwa moun nan pou li. Men mwen menm sa ale m prale. Men, jou pa demen, mwen menm, e granmoun mwen ye, li menm li gen dyab pa l, mwen gen pa m. Mwen menm a yon sèl dyab mwen travay, se avèk gwo wòch. Paske depi wòch la woule nan lanmè a, li pa ka tounen moun. Se avèk gwo wòch li travay. E gwo wòch la pa nan rans. Depi wè m foure men m, timoun nan te mèt a tèt fè mal. Depi wè e la l vini, sa e bagay granpapa m te ban mwen. Depi wè e la l vini, m pa manyen l de fwa. Depi yon sèl pase, yon sèl pase. Moun nan pran nan, bon, gon dènyè bagay mwen m fè, si yo bezwen, la m pa di pou men mwen gon dènyè bagay depi e nan foud ou kòmè vin rapid m mete yo la. Depi ou pran nan poud. Ou bèl pa ka 50 moun la. M gon bagay nan men m la depi ou pran nan poud, m manyen li, poud la gate. Lè fini ou gen maleng nan pye, ou vin jwenn mwen, m jete. Se sa m fè. Apre sa, m lage bagay yo nan men misye, paske mwen m ale, m prale. Isi a, nou travay. Nou travay de lwen de distans, de pa de distans. Lè m pale w de lwen de distans, kit moun nan te lòt bò dlo, ou gon pwoblèm. Ou pa ka travay, ou te nan travay, yo pran travay la nan men w, ou pa ka travay, ke ou pèdi travay ou. Madanm ou ale, pitit ou ale, depi w kontakte lakwa n ap ba w sèvis. Kit ou gon travay ki bloke nan men w, o yon oungan, o yon manbo manje kòb ou, depi w kontakte oungan sa ile nan lavout, n ap ba w sèvis. E w gentan konn sa l ye deja. E non vanyan k oungan sa ile. Depi w kontakte oungan Makati nan lavout, m ap ba w sèvis. Bat sou montay lavout, m ap ba w sèvis. Ou gen biznis ou k fwèt ki pa ka mache, depi w kontakte m, m ap ede w. E men sa sèlman w ap gen bezwen. You non travay, travay la fwèt, ke l pa ka mache, ou pèdi travay ou. Nan men w ap gen pou voye kòb medikaman w, m ap fè travay la pou ou e m ap demoutre w, w ap ban m apèl videyo. E m toujou di w sa, si ou wè w kontakte oungan sa rele, ban m apèl videyo. E si w pa ban m apèl videyo, ou wè w tande yon lòt moun ke ou voye kòb la bay sa e biznis pa w. Tande, kit ou te Chili, ou te Gwadloup, ou te Miami, ou te Matinik, ou te o Brezil, m ap ba w sèvis jis sa kaba. E mwen di w ankò, mwen travay de lwen de distans, de pa de distans. W ap voye kòb medikaman, apre prèv m ap travay pou ou. E apre prèv w ap peye m. Pitit ou malad, madanm ou malad, yo vann ou nan rejiman, depi w kontakte lakwa sèlman, m ap trete w, men bezwen kòb medikaman. Mwen ba w sèvis sou plas. Ou gen yon moun ki te konn vwayaje, i mouri, ou gon moun lòt bò tou ki t ap regle yon bagay pou ou, ennan, dezan, twazan, katran, ou wè anyen pa mache, depi w kontakte lakwa sèlman, m ap ba w sèvis nòmal. Ou gen yon moun lòt bò, ke moun nan t ap regle yon bagay pou ou, wè moun nan pa regle anyen, depi w konn non moun nan sèlman ou vin nan lakou a, monchè, manchèt e kòd deplwaye. Kit kòd te mare pou kòd la ap deplwaye. Kondisyon boul bòlèt la gon bagay ladan l. Men sa vin gen nan boul bòlèt la. Mwen menm, m tande anpil nèg sou rezo ap di w, bòlèt maten, bòlèt a midi. Mwen m pa konn bagay konsa. E m gen dyab pa m nan lakou a, depi moun nan kontakte oungan sa rele nan lavout, bas lavout, ou pa ka pa jwenn boul bòlèt la. Depi w antre nan lakou a sèlman se pou yon boul bòlèt ou vini, m ap ba w kondisyon sou plas. Men senpleman, m ap deplase dyab la kote li a, poutèt kisa dyab la li menm, dyab ki bay bòlèt la li menm e pa nan kay li rete. Poutèt kisa se yon dyab ki ret nan bra. M ap annik deplase li, nòmal m ap annik rele li, anpitou l ap ba w boul bòlèt la sou plas. Men, w ap bezwen kòb pou leve boul bòlèt la, apre prèv w ap vin peye. Se konsa m travay nan lakou. Fè m tande yon ga ap di bòlèt maten, bòlèt a midi a, mwen m pa konn sa. Si m te gen bòlèt maten, m te gen bòlèt a midi, m t ap bay pitit mwen, madanm mwen, fanmi m fè tout rich nèt, voye yo vwayaje nan peyi. Pou trètman an, men sa k vin pase nan trètman an. Yo vann ou nan sanprèl depi w kontakte lakou a, w ap jwenn sèvis. E m ap ba w sèvis apre prèv w ap vin peye m. W ap beni travay ou, apre prèv w ap vin peye m. Ou gen yon maladi, Vant ou anfle e ou pa ka fè pitit, depi w kontakte lakwa m ap ba w sèvis. E m di w mari w ale, madanm ou ale. Pitit ou abandone w, nan peyi deyò, li pa ka jwenn travay, depi w kontakte lakwa m ap ba w sèvis sou plas. Yon dyaspora nan peyi deyò pa jwenn travay, kit ou te Gwadloup, Miami, Etazini, Nouyòk, Chili o Brezil, depi w kontakte oungan sa ile, kote dyab la ye m ap espedye l ba ou, depi w voye kòb pou w achte medikaman m ap espedye dyab la ba ou, apre w nan travay anpi tou mwen m rale dyab mwen, kote ki sa nan lakwa m gen dyab? Lakou lakay mwen, lakou oungan sa ile, gade lakou oungan sa ile, ata fèy bwa w wè nan lakou a se dyab wi. Nenpòt bèt ou wè k ap mache nan lakou a se dyab wi. Tande. Lakay mwen gade se brèklen respekte boutèy. Si moun sa gen rezidans li pou l ta vwayaje, li pa ka vwayaje. Men sa l ap gen bezwen. L ap annik rele lakou a, n ap ba l sèvis. Depi l gen yon mò k mouri e moun sa te konn vwayaje, e m retounen di w sa ankò, oubyen l gen yon moun lòt bò k t ap fè yon bagay pou li, li pa ka fè l pou li. Si e kòb ki bloke moun nan l pa fè l vwayaje, n ap fè moun lòt bò a debloke kòb ba li, nòmal pou l vwayaje. Ayayay. Bon medam yo n ap ba yo travay pi rapid. N ap bay medam yo travay pi rapid men sa k pral pase. E medam nan li menm li konnen yon dyaspora ke l te konn pale avè l, ke lè dyaspora sa pati. Depi l konn non dyaspora l ap chache gen siyati l. E depi l konn non a siyati l, l ap vin travay sou non l. N ap ba l 7 jou davans pou dyaspora a regle tout afè l. E 21 jou, tout afè l regle. Monchè depi w konnen yon fi gen yon nèg ki gen lajan, ki pa vle ba l lajan, ke l gen yon nèg ki ta vle nèg la pou li sèl e nèg la gen lajan, depi l kontakte oungan sa ile nan lavout, sèvis sou plas. Ni gason ni fanm nan sèvis sou plas. Poutèt kiyès? Poutèt sa n achte dyab pou travay. Timoun pa antre nan jandam. Si yon moun ta bezwen kontakte m nan nimewo di yo w ap rele mwen, w ap rele m nan 34 65 31 74. Nimewo WhatsApp la entènasyonal la se plis 1 8 29 6 91 24 74. Monchè m gentan konnen lemond antye ap wè m la e lemond antye ap gade m. Dènye mesaj m ap gen pou moun yo la, tout moun ki bezwen yon bon oungan, kontakte oungan sa ile, n ap jwenn sèvis. E m ap salye Henn nan tò nan Gonayiv.